Bonjou, bonswa a tout moun ki sou chanèl la. Si w gentan abòne, n ap di w mèsi, e si w poko fè li, n ap di w pwofite abòne. E pa bliye klike sou klòch notifikasyon pou pwochen videyo yo pou w ka konnen. E lè w fin gade yo, pataje yo ak zanmi w sou Facebook e toupatou ki posib. N ap gade jan Nathalie te fin maltrete Donaldo epi li pran li lage l bò kote yon pil fatra. Chans pou misye, etandone Astrid t ap chèche l, Astrid fini pa tonbe sou li, ebyen Astrid gentan chèche dlo pou l pase nan vizaj misye pou l reveye misye ki te tankou yon mò atè a. Ebyen, aprè kèlke tan, lè misye pral fin anfòm, misye pral gen pou l rakonte Astrid kiyès ki fè l travay sa. Ebyen, lè misye pral di Astrid ke se Nathalie ki fè aksyon sa, ebyen Astrid, Nathalie pral gen bagay nan men l paske Astrid p ap jwe ansanm avèk manzè. Aprè ke Fanfan fin mache nan tout vil la ap mache fè djòlè di se li ki mèt zòn, misye fini pa popilè. Jan n ap gade a, misye m pa konn nan ki andeyò misye sòti, ki kote misye sòti, si se avyon l pran, li debake l vin kot Fanfan, paske l di l ap chache misye lontan, paske l ta vle entegre gwoup misye a. Ebyen Fanfan mande misye èske l gen kran pou sa k pral rive yo, paske bagay la ka rèd pou li. Misye di menm si se nan lanfè l prale, li pa gen pwoblèm paske fò l entegre gwoup la. Epi lè Fanfan fin pale ansanm avèk misye, sou wout la Fanfan al kontre ansanm avèk mèt Jimmy an. Enben, li te vini pou l di Fanfan pou Fanfan teke fren l, paske Fanfan ap mennen yon jwèt ke moun pa konprann. Ebyen, Fanfan te etone wè bagay sa pou li, l panse tout sa l t ap fè yo se te nan fènwa, pa t gen je sou li. Ebyen, yo di Fanfan poze l pou malè pa rive li. Reyinyon an ap byen pase la, kote gen anpil nèg ki entèlijan ki pa vle pran nan kou kandida ap fè yo travay pou yo epi lè yo rive sou pouvwa, yo bliye moun ki te travay pou yo. Ebyen gen kèk nan nèg yo ki rive poze kesyon. Kòmkwa, èske lè nèg yo fin rive nan palman an, yo p ap bliye yo tankou papye ijyenik yo fin sèvi, epi yo jete? Ebyen, nèg yo ta deklare konsa, ke yo menm pati pa yo a se pati patriyòt, ke se pou peyi y ap travay. E yo menm rive di, menm avan yo te kandida, yo te konn fè byen. Okontrè, se byen yo te konn fè ki fè moun di fòk yo kandida kounye a, paske yo kapab itil lasosyete si yo rive anndan palman an. Ebyen, se sa ki te ankouraje yo vin patisipe nan eleksyon yo. Yo di nèg yo mèt tèt frèt, anyen mal p ap rive paske yo pa moun ki konn fè moun travay an ven. Epi gen moun ki te mande kisa fè pou jèn ki fin lekòl ki pa ka jwenn mwayen pou y al nan inivèsite. Ebyen nèg yo te reponn konsa. Ebyen, nou gentan ap fè kèk kontak pou anpil bous tonbe. Ebyen, bagay yo pral byen pase. E menm si nou pa ta jwenn majorite nan palman an, ebyen nou menm pwòp kontak pa nou ap fè anpil jèn jwenn bous pou yo ka etidye e pou nou ka fè yon peyi mache byen pou moun ka vin envesti, pou tout moun kapab travay ak kè poze. M ap di mèsi a tout moun ki t ap gad videyo sa. Ou menm si w potko abòne, pwofite abòne avèk chanèl la. Ou menm si w te abòne deja, kontinye gade videyo yo e pa bliye like yo epi pataje yo toupatou ki posib pou plis moun ka tonbe sou chanèl la. Kanta mwen, n ap wè nan yon pwochen videyo.